plizyè atis e ki t ap manje avèk prezidan repiblik la. E pa de pale anpil ki fèt. E se lè sa m kòmanse konprann sa k rezo sosyo tout bon. Se lè sa m kòmanse konprann ke anpil Ayisyen non sèlman yo pa renmen moun, men yo pa renmen pwòp tèt pa yo. Gen anpil pawòl ki di sou afè foto sa. Gen moun ki di se te le dernier dîner, hein? Yo menm idantifye de moun ke yo di ke se Jida. Yo di tout kalite koze. Men an fen kont, se yon foto ke nou te fè Kwadèboukè, kote ke te gen yon espektak, e ke nou pa t menm konnen si prezidan repiblik lan t ap vini, li te debake. Nou pa t menm konnen si te genyen pou n te manje avè li, se yon sipriz ke li te prepare pou nou, pou l te montre nan ki pwen ke li renmen nou. Donk, foto a te fèt. Donk, e pa de pale anpil ki genyen. Bon, chak moun gen nivo pa yo. Yonn nan bagay m vle pou moun konnen, se ke lè w ekri yon bagay sou rezo sosyo, yo detèmine nivo w apati de sa ke w ekri a. Ou gen fanmi, ou gen zanmi, ou gen mari, ou gen madanm, yo di, a, sa moun sa m t ap viv nan kay la. Donk fè trè atansyon apati de sa ke n ap ekri sou rezo sosyo, paske li detèmine moun ke nou ye a. M ap rive pou m di ke Ayiti ka chanje. Li ka chanje paske m ka pran omwen de grenn egzanp. Youn, se yon lè m kanpe devan Dèlma 32, m ap gade yon bis Sèvis Plis, kote ke gon bò, anpil moun kanpe yonn dèyè lòt, y ap tann pou yo monte bis lan jantiman, epi gon kamyonèt ki parèt, nou tout se Ayisyen, epi gen batay pou yo monte kamyonèt la. Moun ap jete moun. Kisa sa vle di? Sa vle di ke moun nan Sèvis Plis la, chofè a, si w ap goumen pou monte, l ap òdone sekirite a pou fè w desann. Sa vle di ke si nou jwenn moun ki pou ba nou prensip, nou ka avanse. Pran Ayisyen ki ap pipi nan lari kounye la a, pran menm grenn Ayisyen sa a, voye l Miyami, menm jounen jodi an, l ap gen menm pipi a kenbe, li p ap pipi nan lari a. Poukisa? Nou ka jwenn repons lan. Se pa moun nan k pa bon, se bon egzanp ke li bezwen. Se sa k fè n ap pwofite okazyon an pou nou di Leta, fè sa w gen pou fè. Bay bon egzanp ou gen pou bay. Pa egzanp, nou ka remake aktyèlman Ayiti, pa genyen, prèske tout enstitisyon yo pa la. E se sa k fè nou nan pwoblèm sa ke nou ye la a. Apre sa ki fin pase ke nou konnen, asasina prezidan repiblik la, nou pa ka konn ki kote pou nou ale. Ò, si nou te gen vis prezidan, nou t ap konnen ke se vis prezidan ki t ap ranplase. Si nou te gen yon premye minis ki te aktif, nou t ap di ke se li menm. Donk, m ap pwofite okazyon pou di Leta, si nou nan yon sistèm demokratik, gen fason pou sa fèt. E demokrasi pa fèt san enstitisyon. E yon lòt bagay ke m ap di ankò, Ayisyen aprann respekte Ayisyen parèy yo. Gen bagay m wè moun ap di, m pa bezwen repete yo la, sa pwouve ke lemond antye ap gade nou on jan. Nou vann tèt nou mal, y ap resevwa nou mal. E nan sa ke nou ye jounen jodi an, se nou menm ki chwazi ke nou ladan l. Lè m kapab pran egzanp, atis ayisyen yo, yon ti grenn foto, gade kijan yo lapide nou, poukisa, pou anyen. Gen nèg ki di, a, tout atis ou te wè sou bò tab la, se nèg k ap fè kòb ak gouvènman. Mwen menm pèsonèlman, m ka pran egzanp nan, m poko menm konn kijan on fich gaz leta fèt. M wè l nan men moun, men m poko janm posede youn. Ou konn sa sa vle di? Ò, y ap lapide m. M pa bezwen di w sa k ap pase Ti Joe, yo di l trèt. Sa k ap pase tout lòt atis ki te sou bò tab la, Darline Desca, etsetera. Donk sa vle di moun yo ap pale, yo just pale pou yo voye monte, paske moun nan vle detwi. E m ap pwofite okazyon an m di ke lè w gen yon telefòn nan men w, oke, ou sou rezo sosyo, ou ka fè sa w vle. Avèk 9 goud ou ka gen entènèt pou w lapide moun ke w vle. Men pa bliye, lè w fè sa, ou pa rann lanasyon sèvis, ou pa rann tèt ou sèvis. Paske rezo sosyo sa vle di ke tout moun nan, kèlkeswa nasyonalite lòt moun nan, li gade sa w ekri an. Li wè ou pa respekte Ayisyen parèy ou, li wè ou pa respekte pwòp tèt pa w. E m ap di pwoblèm sa a, se yon pwoblèm etatik, paske si te gen lalwa pou te pini de moun ki ka di sa w vle sou rezo sosyo sou moun, m garanti w jounen jodi an, sa atis yo ap viktim nan, sa pa t ap fèt. Ou wè sa k ap fèt la a? Nou fè yon ti veye pou prezidan an. Pa gen pèsonn ki bay yon goud. Gen 3 atis ki te pran inisyativ lan pou chak nèg ki la a, yo mete yo kole pye ze, kole bo yo, pou nou fè ti sa w wè nou fè la. Donk, y ap pale atis yo mal, tandiske yo pa menm konn kisa ke y ap pale. Tanpri, respekte tèt nou pou n ka gen yon bon demokrasi, pou w respekte tèt ou, pou blan an kapab respekte w, paske aktyèlman la a, se blan an k ap dirije w, nou vle pou nou admèt li apati de sa ki rive a. Mèsi.